Ok. Kòm ou di m ke misye te gen yon ti mezantant ak Nal, mezantant lan se te kisa? Ou pa ka ban nou ti istwa de mezantant sa? Bon, te gen yon pwogram Petyonvil, ou konprann. Non, lè sa, se te mezantant kontra, te gen yon pwogram Petyonvil, ou konn Nal te gen yon ti relasyon amikal tou piti ant nou menm ak Nal. Gen de kontra n ap fè a Nal, nou pa sere boulon l twòp. Èske ou konprann? Ok, ok, ok. Sa vle di ke Nal te konn ba nou kout men nan kontra yo tou? Non, lè m di w sa, li pa t ba nou kout men. Se a di, si Nal bezwen yon pwogram la, nou pa t sere boulon Nal. Menm jan ke si w rele m la. Si w rele m la, depozit la te 75 pousan. Si w pa genyen, nou pa ka gen kontra. Konprann, konprann, ok. Se a di, nou pa t wè l konsa pou Nal. Se a di, si Nal gen 50 pousan, n ap pran l nan men l. Ok, Blan Janèt, pandan w la, ban m tou poze w kesyon sa avan nou kontinye a istwa ke misye pa ba w shout out la. Èske vrèman nan moman sa w vin a misye, ki DJ kote Sime ki te kanpe a misye vrèman ki t ap pouse misye? Kòm gen, kòm misye toujou, kòmsi pale, kòmsi yo, li pa, laprès, etc. Èske Sime pratikman te gen bòy kote a la vre oubyen kisa ki te gen selon ou menm? Konsta pa w, apa de baryè a kote konn. Monchè, m pa kwè, monchè, m pral ba w frè m. M pa konn, m pa kwè te gen bòykotaj vre. Paske tout animatè rap te fè travay lajan pou l fè l. Petèt misye te ka bezwen enfliyans. M pa konnen kòman lòt nèg yo te pale de misye, men m pa kwè te gen bòykotaj. Si te gen bòykotaj, pa ta ka gen bòykotaj. Paske, bon m di w, sa Wendyy ye a, li sa deja. Jan Wendyy parèt la, li Wendyy deja. Èske w konprann? Se a di, mwen m pa kwè te gen bòykotaj. Paske mwen, epòk Wendyy te bezwen sa a, moun ki pou ta bòykote l la, se te mwen ki te nan medya, m pa t bòykote l. La a pa gen bòykotaj. Ok. Non kounye a lè m ap pale de bòykotaj, lè m ap pale de bòykotaj la, se ke la misye kite yon faz Leyogàn, misye pratikman nasyonal, e misye, depi lè misye kòmanse karyè l oubyen li santi karyè a kòmanse crossover, misye deside clash Fantom. Pa bliye ke Flantom te, banm di Flantom, Fantom te nan yon klan li menm. Klan Fantom nan se klan BPC an, se yon klan ki te genyen radyo ki te plis enfliyan nan kominote rap kreyòl la. La m pral ba ou, m pral ba ou, m pral ba ou frè m. Ou wè epòk sa, ou wè epòk sa, ou te konnen l, sa vle di pou yon nèg ou bezwen Leyogàn. M sonje premye pwogram Fantom, pwogram prive, sa vle pwogram Fantom ap fè la, se mwen l rele Janèl m gen tèl bagay m ap fè. Fantom ban m sa k ap fèt la, ok. Fantom ban m sa k ap fèt la, e ke mwen fè tout bagay. Fantom vini yon jou avan pwogram nan, m ba l entèvyou sèlman. Lè l ale, pwogram pak. Èske w konprann? Se a di, lè m vin a Wendy, m vin, Fantom vin gen yon dan avè m. Paske kounye a, li te de chwa, swa Wendy oubyen, paske jan bagay la te vini a, se Wendy oubyen, se swa w sa w pa sa. Yeah, yeah. Ou konprann? Sa vle di, relasyon mwen a Fantom antanke animatè avèk atis vin koupe. Ok, kounye a ou vin sanse nan kan Wendy an nèt. Kounye a m vin tankou yon traka nèt. Se sa k fè, se sa k fè anpil moun, w ap wè bò lakay mwen, w ap wè Leyogàn yo pa rele m Janèl ni Blan Janèl, nèg ki moun ki konnen m, e traka yo rele m. Yeah, yeah, yeah. Èske w konprann? Yo pa rele m Blan Janèl, nan zòn bò lakay mwen, yo pa rele m Blan Janèl, e traka yo rele m wi. W ap wè tout nèg zanmi m, zanmi danfans mwen, oubyen tout nèg ki konnen m, sa m fè a Wendy e traka yo rele m. Nan vil la, w ap wè, si w wè mwen kote yon nèg rele traka, konnen mwen l rele wi. Ok. Èske w konprann? Sa se pou m montre w, lè sa li vin Wendy nèt. Ok. Kounye a, notoryete m genyen sou atis yo vin ap bese. Kounye a, mwen vin Wendy sèlman. Ok. Se a di, si Wendy blo m o nivo nasyonal, m p ap jwenn ankenn frim ankò nan nanm ankenn atis. Egzakteman. Kounye a, sa ke m vle retni, selon ou menm kòm moun ki t ap kolabore ansanm avèk misye de prè, misye te stil, bon, jan sa ye jodi an, oubyen jan moun yo konprann li, se ke misye te toujou rete rezève sou li menm. Misye te just pa t al jwenn moun yo, men se paske o preyalableman, te gen sa vrèman. Non, pa t gen sa. Pa gen moun te rele pou Wendy ki refize Wendy. E menm, m pral ba ou. Epòk sa, se te mwen, se te BBM, baz. BBM mwen li te pou Wendy. Nimewo telefòn mwen se te pou Wendy. M te konn tout moun ki te konn rele Wendy, ekri Wendy pou entèvyou. Sa ki te vin poze yon ti pwoblèm ant Wendy ki panse ke te vin te gen yon ti pawòl ant Carel a Wendy, se pa se te yon mezantant. Se te yon se kisa l te ye? M sonje Carel te envite Wendy nan emisyon l. De wout Wout Frè, Carel te gen yon emisyon maten. Lè n al deplase pou n al nan emisyon Carel la, wout Frè te bloke. Ou konnen wout Frè, de 7 è a 8 è, wout Frè bloke. Blokis fè nou pa rive. Carel te estime ke misye, misye, swa misye pa respekte randevou a kòmsi se vle l pa vle vini. Se pa t sa ditou. E se pandan n nan wout nou di Carel, pandan lè nou kite, lè nou resi rive nan kafou, nan kafou wout frè la pou ant wout frè Petyonvil bò simityè a, emisyon Carel fini. Ok. Nou tounen. Se sa ki ta, men se pa, m pa kwè te gen sa vre. Ou konprann? Sa ke m vle klè nan tèt moun yo, anpil kritik Carel swa te konn vin ap fè aprè sa de Wendy, se paske te gen yon mezantant ki te gen, sa vle di ke te gen yon envitasyon ke misye te fè Wendy nan show Carel la alepòk, ke Wendy pa t gen chans vini, men se pa, se te pa voulu. Kontrèman a sa Carel te ka panse. Egzakteman. Egzakteman. Se, men se pa t eksprè misye te fè. Se ke n pa t gentan rive wout frè, ou konn wout frè, frè m epòk. Tout moun ap pral nan biznis yo, wout frè bloke, e ou pa ka, depi 8 è ou pa ka pase nan zòn sa yo. Ok. Ou konprann se sa k te fè n pa gentan rive. Ok, kounye an, ou jan w di an, e cha, e pou kontra oubyen sa, e antant ki te gen ant ou menm a misye, li pa t ekri, se te, se te on, on antant ki fèt nan bouch. Kounye an, lefèt ke l fèt nan bouch, ou di m ke yo mele vin sòti misye pa bò shoutout la, Ki lòt mizik ankò misye vin sòti nan moman kolaborasyon an ke w estime ke misye te sipoze ba w big dedikas oubyen shoutout la ke l pa t gentan ba w? M pral ba w, m pral ba w, m pral ba w frè m. Gen preparasyon albòm ki pral fèt. Ok. Gen anpil ti freestyle ki sòti pandan mwen m an toune a misye. Nan freestyle yo misye te ka ban m big up, misye pa janm fè l. E chak lè m di misye l ap fè l nan lòt mizik la. Ok. Ok. Kote m wè, kote m wè ke Misye se frem li pap bay lè sa si misye te bon e dil sa m te gen avèl e si l te fèl se pa se pa favè Wendy tap fèm non baz. Yeah non sa pa ede jan w eksplike tande anpil moun yo ki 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 la petèt pat konn istwa sa yo men istwa sa yo ke w ap rakonte la se ke anpil moun Leyogàn anpil moun ki in nan biznis lan okouran de sa. Ou konprann sa sa vle di sa vle di si misye pa fèl Sa ta, sa, sa montre m ke mwen m te di l sa, m di Wendy, si w, si w sòti tout mizik sa yo, m gen yon deal avè w. Sa w ap montre m ou egoyis man. E w konnen m gen kapasite antanke animatè rap. Si misye te gentan fè l, m, m t ap gentan gen yon vizibilite nasyonal. E m t ap gentan gen yon emisyon. Ou konprann? E m pral ba w. Se paske se Wendy m te vle t fè l. Pa bliye, w ap manage yon nèg tankou Wendy. W ap gen enfliyans tout moun nan Pòtoprens. Se a w ap gen akwentans a tout moun nan Pòtoprens. Tankou, m pral ba w, pandan m a Wendy an menn, imajine w tout nèg ki an pwovens ta renmen gen yon emisyon rap ki gen yon vizibilite nasyonal. Ki gen yon ekout nasyonal. Ok. Yeah bro, ok kounye an, jodi an Freestyle vin sòti, preparasyon, nou pral vin rive nan preparasyon album. Men ou, apa de yo mele a, Freestyle vin sòti, men ou pa petèt di nou non ki mizik ou sonje petèt misye vin sòti nan menm epòk sa oubyen nan menm moman sa. Baz, m pral ba w, misye sòti Lanmou Chen ak Chat, ki anonse album lan. E tout lè sa yo, tout lè sa yo, se mwen k ap fè Se mwen ki nan tout pòtoprens. Se mwen ki al nan privi, se mwen kap fè tout sa w ka fè yo baz. Tout sa ka Wendy ap fè. Lè m vin asiste l apre ti Paul la, se mwen kap fè tout sa w ka fè yo baz. Yeah. Sa vle di, m te merite plis ke sa. E se sèl sa m te bezwen pou m pou m montre w. Se paske se misye m te bezwen fè l e ke mwen pou m gen akwentans pou m fè sa m ap fè a. Pou m jwenn akwentans. Paske epòk sa, epòk sa, epòk sa, Nou al fè, nou te gen majistra Kafou a ki te fè yon kontra avè nou pou 200 zan kanaval Kafou. Nou te desann Kafou pou sa nan yon klèb ki rele Simalo. Pandan nou pral manje a majistra nan yon restoran, li di l ap pase bay spòt 200 zan Kafou a nan Karayib. Lè m rive nan Karayib, M gen Brega Anderson ki di Wendy, ah m te envite w nan emisyon, monchè ou pat gentan vini, tout lè sa yo se avè m Brega ap pale, se pa fòt nou, se toujou blokis ki fè n pa ka rive. Yeah. Kounya la, lè w gen Patrick Mousillak ki tande Wendy la, ki rele Wendy nan biwo l, yon animatè an pwovens ki fè fas kare a Patrick Mousillak ak moun sa yo ki gen ki gen prèske tout radyo nan Pòtoprens. T ap renmen ke moun sa yo konn kiyès li ye e ke ki ta renmen e ki ta renmen gon emisyon Pòtoprens tou. Non m pa fè l. Lè sa poukisa m pa t fè l? Se paske m ap jere yon atis tankou Wendy. Fò m jere relasyon piblik li tou. Imedyatman m desann mwen, m desann Wendy. Ok. Èske w konprann? Sa vle di Wendy te gen tout, m fè tout sa m te kapab pou se Wendy ki te fè sa m bezwen an, pou m pa t desann mwen. Ok. Kounye a, sa vin rive la, ok. Listwa, istwa pral fini kòman? Kijan istwa a pral fini? Misye ap make m depi la. Misye vin, misye vin wè ke l fè m twòp bagay. Ok. Ou konprann? Kounye a, si chak mizik ou sòti pandan m avè w, ou pa fè sa m di w fè a, la, m pral wè ke w pa vle fè l. Ok. Sa rete. La l poko ka lage m piske m enpòtan pou li toujou. Se mwen ki gen kontra yo, kòb yo e nan men m yo ye, se mwen ki fè tout bagay. Ok. Lè pou, kounye a nou nan otèl la toujou, lè pou n sòti Majeste kounye a. Premye, dènye bagay ki fè m pral wè misye, misye pral wè m wè l egoyis. E ke li pa vle m, li pa vle m pase tou. Se pa lajan m te mande Wendy. E menm ke m te mande lajan nan epòk la, fòk mwen te jwenn li koz m travay pou sa. Yeah. Mwen mande w yon backup paske m estime ke si w si ou ban m vizibilite w nan mizik yo e ke mwen sa m bezwen an m ap ka fè l e ke kounye a m ap fè kòb pa m. Ok. Kounye a, lè Majeste sòti, sa ki pral moutre ke misye vin yon ti jan, kounye a la, sonje m di w nan otèl la, se la dyaz yo ye. Yeah, yeah. M sonje epòk sa, gen Bernie, ki te, Rodney Noël te manadjè Harmonik, ki pa t ka vin an toune, te gen Bernie k asiste Harmonik kòm manadjè. W ap pale de Bernie Silias? Wi, Bernie, Bernie, Bernie. On patnè ki te rele Bernie. Yeah. Misye genlè te zanmi danfans e Nicky e ke kounye a se moun de konfyans ki te asiste, ki te vin manadjè djaz la. Yeah, Bernie, m kwè se Bernie Silias, misye te nan lekòl la, misye te nan radyo Magic 9 a lepòk. Bon, non, m pa kwè, e pa t li menm. M pa, m pa, m pa, m pa, m pa t gen, m pa t gen twòp enfòmasyon de misye. Men, men, men mwen te vin konnen misye nan otèl la, paske se la djaz yo te ye, e ke pi fò djaz sa yo se chanm doub yo genyen. Lè, lè chanm yo okipe, Bernie te vin gon, vin, vin gen yon, gon yon relasyon amikal avè nou. Se, ou konprann? E ke se chanm nou l konn itilize lè l vin gon moun ki kote l. Èske ou konprann? Paske pi fò nèg yo se chanm doub yo genyen, lè youn okipe ou pa ka, ou konprann? Epi, pandan nou kanpe, mwen mwen a Bernie a Wendy, m di Wendy, monchè, n ap prepare albòm, lè w ale an Frans, w al pwente albòm lan e ke mwen menm, m al jere sa pou m gen pou m jere nan Pòto, nan Leyogàn avèk lòt kote pou vant siyati yo fèt. Bernie sezi, Bernie di, kòmsi ou poko pati menn. Èske w konprann? Nan epòk la, pa gen ankenn moun k ap panse m la, m pa gen viza, m pa vwayaje, m pa al nenpòt kote. Anpil moun te panse Lafrans m soti a Wendy. Ou konprann? Bernie di, Blan, ou poko pati? Pa bliye m di w, Bernie te asiste Rodney Noel kòm manadjè Harmonik. Yeah. M di Bernie, ah, m poko pati non men, monchè, se, men son animatè Leyogàn, monchè, son, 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 son pèsonaj de konfyans, se a di son pèsòn de konfyans pou Wendy e ke se mwen ki, ki, ki asiste l kòm manadjè an atandan ke nou jwenn yon bon deal avèk yon self management. La nou an 2013 oubyen 2014? La nou, nou nan fen 2012 toujou. Ok. Bernie di, ou poko pati menn. Ah monchè, ou pa ka, ou pa ka jan w ye la pou Wendy yon atis konsa menn. Misye di, enben, konpa festival pral fèt la, ou konnen se nou k ap jere bagay yo. Fon, fon petisyon avèk, avèk 5 moun, nou envi, nou tou envite w nan konpa festival. E gon, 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 gon kouzen l ki te toujou avè nou tou, kòm sekirite ki rele Ede. W ap wè gon mizik li di Ede nan kònè a, si w pa veye w pou kout koud ou. Ok, ok, ok. Se misye. Kouzen sa a, li, li bon kouzen misye. Sa vle di yo pitit de, manman Ede avèk manman Wendy, yo menm manman menm papa. Sa vle di bon kouzen Wendy. Yeah. M di Wendy, mwen m a ede avè w fè 3 ban m 2 non moun yo, kòm moun ou konnen ki toujou avè nou ap ba nou bakòp pou nou pou m fè petisyon. Kèt. Wendy di kèt blan menn, gen chofè, gen anpil moun la avè nou menn, ba yo anpil. Èske w konprann? Nèg yo di m sa, on 8 mwa davans festival la menn. Misye woule kò l, misye ale, misye ale baz. Misye woule kò l, li pa ban moun yo menn. Tèt chaje. Lè m wè misye pa fè l, mwen menm m ta pral fè l nan fòse. Ok. M ta pral pran 2 moun ki itil nou plis nan staff la mete. Apre mwen menm avè l avèk kouzen l lan. Èske w konprann? Ok, blan. Yeah, ok. Obe, Obe, Obe. Kounye a, misye. E, eskize m, eskize m, eskize m, Blanc Janel, so, eskize m si m entèwonp nou ankò yon fwa. So, gon bagay ki parèt on ti jan nwa pou mwen menm e m panse pou lòt moun yo tou. Paske Blanc Janel te di antan li t ap jwe yon wòl dasistana, sètadi asistan antanke manadjè, etsetera. Sa l te gen, sa Wendy te gen, li te mande Wendy kòm redevans, se te pou big up li oubyen shout out li, etsetera. Men nan tout deal ki t ap fèt yo, nan revni yo, èske revni an tout t al jwenn Wendy ou pa t gen anyen ladan l Non, tou? Se sa ke m panse. Bèl kesyon, bèl kesyon. Sa pa t vin nan tèt mwen. Mèsi bro. Pa t gen sa. Pa t gen sa. Pa t gen pousantaj. Dayè lè w ap manage yon nèg, lè w fè kontra avèk yon nèg, yon atis, se a di nou konn kòman bagay yo pataje, pa t gen sa, m di nou te gen enterè amikal. Se a di sa k ta fèt pandan m a Wendy yo, se te preparasyon albòm Majeste, a di kòb nou fè yo, se yo menm ki ta pral fè albòm Majeste a. Ok, videyo bagay sa. De lokasyon a otèl, lè nou fin peye bagay sa yo, rès kòb la te la pou preparasyon albòm Majeste a. Ok. Nou pral tonbe nan, kounye a, nou pral tonbe nan albòm Majeste a. Albòm Majeste a, ok, ou petèt eksplike istwa pa w la. E, bon, sa ke nou konprann, sa ke nou konprann, menm si sa petèt ka deranje anpil moun, men jan ke nou te di an, se Wendy tou kou, sa vle di ke se pa yon bò de Wendy, de sa ke nou konnen, se Wendy a leta pur. Se jisteman sa, se bon Wendy an, bon vèsyon Wendy an ke nou petèt pa konnen. Nou gen yon vèsyon nou konnen, gen yon vèsyon nou petèt pa konnen, men sa n'empêche pas ke moun yo konnen tout vrè istwa ki egziste de Wendy, et cetera. Obe, m pral ba ou. Albòm Majeste sa baz. Imajine w, ou fè tout toune sa avèk yon atis, se a di, m prèske fè 2 zan ap negosye pwogram pou Wendy menn. Se a di, tout kòb ki fèt yo baz, se te pou te fè Majeste a. Ok. M konn fè 3 mwa, baz m fè 3 mwa deyò. Lè Wendy prale pou l al prente albòm Majeste a, m fè 3 mwa nan yon otèl baz. Lè m vin lakay mwen la, e 150 dola ame, e 150 dola ayisyen m gen nan pòch mwen. Ah bon? Se a di, lè w fè 3 mwa deyò avèk yon atis e ke lè w vin lakay ou la, se moun lakay ou ki pral ba w manje, sa di baz. Yeah, men se te jis yon kesyon de kè. Se a di, se paske men, m te plis kwè nan sa Wendy ye kounye a. Se a di, nou te peze sou yon albòm petèt ki ta pral ateri nan sa Wendy ye la kounye a. Ok, kounye a nou vin tonbe nan Majeste, men albòm nan pa fè siksè, pa fè gwo ekla a non blan. Lè m di pa fè gwo ekla a, nou klè ke lè Wendy fè albòm Endetwonab la sou te Leyogàn, menm si la petèt ou petèt pa t nan staff la, nou tout ki wè kisa Endetwonab la te fè. Albòm Majeste a vin sòti, li pa fè enpak, li pa fè ekla li te sipoze fè a. Sa k eksplike sa? Pa bliye Obe m di w sa. Se a di, epòk sa yo se mwen ki te gen enfliyans nan vil la. M te an toune a Wendy. Se deyò m ap di nèg men sa pou fè. Kounye a, se deyò m ap di moun men sa pou fè. Sa se te yon pwoblèm pwomosyon. E epòk sa yo, vant siyati Wendy te fè Leyogàn nan, se te peye achte CD. Peye antre anndan yon klèb achte CD. Lòt yo sa k fè l ka parèt konsa, se paske se sou yon plas. Gen dwa gen 10,000 moun la. 10,000 moun nan pa achte albòm lan. Yeah, yeah. Èske ou konprann? Men kote m ye blan, men kote m ye blan pou nou fè, se pratikman al pi lwen nan, pou nou antre nan lòt bagay yo. Se ke mwen te vle konprann ke, ou petèt pa t la pou fè pwomosyon, men kounye si albòm nan sòti, albòm nan pran. Èske la petèt pa eksplike te gon on silans bò kote medya, pa egzanp? Paske albòm nan, nou dakò ke se youn nan meyè albòm Wendyy a lepòk. Non. Pa bliye, m pral ba ou frè m, m pral ba ou. Se, pa gen ankenn medya ki te vle bòykote Wendyy. Men sa k vin gen. Mwen m di l m te gen yon ekip nèg, anpil moun ap resi konn la, se te bakòp atis la pou mwen, paske lè yon nèg rekonèt ke sa l fè pou mwen lè potko gen entènèt, e ke lè l bezwen yon pwogram kounya, paske Wendyy pa t negosye lajan l. Èske w konprann? Se a di, lè, pa egzanp, yon nèg Senmak, tankou yon nèg Senmak ki te ban m bakòp rele m pou Wendyy. M te bay nèg yon privilèj, si pwogram nan 1500 dola, epi n ap fè lamwatye pou nèg la. Ou konprann? Anpil ladan yo estime ke yo pa jwenn sa. Ok, ok. Ou konprann? Anpil ladan yo estime ke yo pa jwenn sa. Se sa petèt ki te vin fè yon vid. Se pa ke, ou konprann? Se kòm si m pa respekte mo m, poutan l pa t sa vre. Se lè Si m jere youn, Wendy pa vle m jere de. Ok, good. Kounye an blan, men kounye an si sa vin pase jan l pase a, men apre separasyon mwen a misye, e ou menm a misye sanse vin, kòman m ta ka di sa, ou menm a misye sanse, nou vin separe, jan w eksplike a istwa a fini, men apre nou vin wè karyè misye vin rebuild ankò, e nou vin wè Dekontwole, nou vin wè yon pakèt lòt mizik ki vin sòti e ki sanse remete misye sou map la ankò, misye vin sanse gen menm enfliyans lan. Non pa bliye, Wendy rete Wendy e ke kounya moun pa bezwen branche radyo kounya pou yo gen Wendy. Kounya la, tout, èske w konprann? Sa di, kounya la, bagay la fèt pou kont li. Entènèt fè bagay la pou kont li. Kounye an blan, pou nou sanse rantre nan lòt detay yo, kòm moun ki te kotwaye misye, eksetera, kijan misye fè, kijan misye viv mizik menm? Kòman kwa? Kijan misye viv mizik? Kisa, kòmsi, kisa w panse ki eksplike siksè misye menm? Bon, Wendy son nèg menn, Wendy son moun, apre man, depi Wendy fin manje, se devan laptop li ye. Ok. Sa vle di, se konsa menn, misye toujou ap, li toujou ap chache, li toujou ap gad kisa. Wè, m pral ba w, wè Leyogàn, wè Leyogàn, sitou Leyogàn. Moun ki mwen enfliyan Leyogàn nan, Wendy ap swiv li. Ok. Sa vle di pou m moutre w, kòmsi, ou panse sa n ap di, sa n anonse a la, Wendy pa wè l, li. Ok. Se sa, men, ann pa rete sou sa, ann rete ki sa ki mwen ak Wendy e ki sa ki mennen separasyon nou. M panse la pi enpòtan. Ok. Donk, kòm ou menm a misye, bon, kòm ou eksplike istwa, kòmsi separasyon an rive la, eksetera. Men kounye a, jan m di a, mwen, m panse kòm yon moun ki viv bò kot misye, ki kotwaye misye, e jodi a, misye toujou rete yon mistè, kòmsi, de sa, men. Sa k eksplike malgre silans misye, misye pa twò pale, men misye rete number one nèg ki genyen nan jenerasyon pa l la. Kòm moun ki kotwaye misye, ki estrateji, ki taktik misye itilize pou. Monchè, menm bon, m di w, se konsa misye ye. Se bon, se depi misye timoun, piti. Li p ap pale, l ap obsève. Ok. E ke lè l reyaji, ou wè l. Se a di, wè la, l p ap di anyen, l p ap janm di anyen. Ok. Plis li pa di anyen, se plis li pi enfliyan. Se konsa li ye. Natirèlman, se yon bagay ki vini konsa. Ok. Ban m di w blan, lè misye ap ekri menn, ki baz de refleksyon misye selon ou menm, feeling ekriti misye, ki sa vini? Baz, m pral ba ou frè m. Wendy ekri sa l viv, jan l ye. Se konsa l ekri. Ok. Sa di, èske... Mwen pale. Kritik ou ta pral ba li al chante l pou konprann li pa konsa. Ok. Kounya ki vin fè ke ou menm ou vin gen yon barikad pou pa konprann kiyès ki Wendy. Ok. Bizarman blan de sa w ap eksplike la oubyen de sa ke w ap pale, w ap rakonte a. De tèks misye yo, kòmsi kijan, èske gon tèks misye patikilyèman oubyen de sa misye fè devan w, kòmsi ki siprann ou? Ou di kèt man yo, misye just anraje, misye ekstwòdinè, etc. Rap an pèsòn nan monchè. M sonje rap an pèsòn nan lè misye ap fè l. M pote, lè sa MRJ pat ka monte tcheke nou. Kounya, nou, Wendy voye m kote MRJ nan Epidò, nou Epidò sou Dèlma a. Kounya m al pran pati pa MRJ a sou wout Jump. Ok? Epi, lè m fin tande pa MRJ a, m di Wendy, a, monchè, sa m sot tande la, Wendy di, gad figi misye, menn. Epi, misye rale plim li, epi l lage bit la, l di m pral fè w tande, zanmi. Nan 25 a 30 minit, epi misye mete pati pa l la, m vin la, depi lè sa m fèmen bouch mwen e ke m pa, ou konprann? M pa gen dout sou misye. Se on nèg baz, m pral ba w, misye pa pran tan pou l fè mizik yo ba. Ou ba l bit la la, nan 30 minit, jan w wè l di w la, epi l ekri yon bagay. Se konsa, sa se yon bagay ki nan misye, men se youn nan pwen fò misye, li enspire byen. Ok. Misye still toujou rete an vi blan, kòmsi, e, kounye a, apa de sa, kòmsi, lè w met misye kanpe, pa egzanp, kòm moun ki wè Wendy Man, si w ap pale de misye, kòmsi, kòm moun ki wè misye, kòm moun ki wè misye, kòmsi jèn nou grandi ansanm, kijan w viv misye menn? Kijan w wè misye bro? Kòmsi lè misye vin ap fè siksè, kijan w wè misye te konn ap viv siksè a? Monchè, e mwen, de lè m kòmanse ak Wendy, avèk lè nou fini, mwen, m pa wè Wendy menm jan ak tout moun, frè m. W ap wè, se premye fwa, depi m konnen ke se premye fwa m ap pale de Wendy. Ok. Poukisa m pa t janm pale de Wendy? Se paske m te gen yon deal avè l pou l big up mwen nan yon mizik, li pa t fè l, e ke Wendy pa janm pale de mwen kòm moun ki ba l backup. E mwen m te estime al pale de Wendy, m ap fè manti. Tout sa m di Wendy, se de Wendy, se manti. Ok. Ou konprann? Men, mwen, m konsidere Wendy kòm yon nèg ki wè tèt li sèlman, baz. Pandan m pa epanye sa misye ye, sa misye ye tankou yon nèg, Wendy se yon mega star, se yon nèg ki chaje talan. Ou konprann? Men. Blan, èske, anpil moun wè misye kòm yon nèg ki pa janm satisfè, kòmsi, se youn nan bagay ki eksplike pwen fò misye, menn. Èske misye se yon nèg ki konsa, kòmsi, kit se Baky, kit se Trouble, lè nèg yo ap pale, yo wè kèk moun yo, misye Non, men, misye pa janm satisfè. Misye pa janm satisfè e tout sa l genyen li kenbe l pou kont li e l pap pataje tou. Ok. Ou konprann? Kòmsi nan tout bagay e konsa misye ye. Èske ou konprann? Se yon nèg ki pèsonèl. Nan tout bagay se konsa l ye. Sa w wè misye ap fè yo la, se bagay nou te konn chita n ap pale, fè silans e ke yon lè l tounen boum. Gon lè misye di m, wè blan, wè aprè de twa albòm m ap annik rete m pa di anyen e ke Li di m wè gon nèg ki te fè sa wi, Sean Paul te fè sa wi. Blan m ap annik rete m pa di anyen epi m tounen boum. Sa w wè misye te sot fè dènyeman an la. Se yon bagay nou te planifye l ye. Ok. Se a di se yon nèg ki wè lwen e tout sa l ap fè li planifye l. E tout sa l planifye, kit li antò, w ap parèt antò pou li. Ok blan, ban m poze w kesyon sa pou m vo, wi avan ke m voye w ale oubyen m pa konn si Chinwa ap poze kesyon tou. E ki pi gwo rèv ou konnen, ki pi gwo rèv misye te pataje avè w kòmsi sa misye di w, ki rèv misye menm? Men rèv misye se pou l te milyonè. Se pou l te fè sa, wi, se pou l te fè sa anpil moun pa fè nan rap, se te rèv misye. Ok, èske w panse, èske w kòm yon moun ki kolabore a misye, èske w panse misye te jenere otan de kòb vreman? Yo, misye, daprè mwen, misye gen anpil lajan. Si, de lè m ap negosye pwogram pou Wendyy a jodi a, e l jwe pi chè kounye a, misye gen anpil kòb, paske se pa nèg ki gaspiye kòb li nan anyen. Se nèg ki ankese kòb li sèlman. Èske w konprann, frè m? Sètadi, mwen, m ka estime kòm, m ka estime misye se yon nèg ki gen anpil lajan, frè m. Ok blan. Ban m di w blan, si w estime ke misye se yon nèg ki gen anpil kòb e de sa ke w ap pale a, e m pa konnen men, rèv misye w di se te sa, men e mache entènasyonal, èske misye pa t janm pale avè w si l sible mache entènasyonal la? Obe m pral ba w. Gen anpil moun ki di Wendyy pa janm jwenn sponsor, Wendyy refize anpil sponsor tou baz. Yeah, e sa m ta, gen yon pakèt bagay blan kòmsi moun yo ap pale. Kòm kwa. M sonje, m sonje, Wendyy si w di l yon bagay li pa nan avantaj li, li p ap fè l. Ou te t ap ba l lajan pou l fè l, li p ap fè l. Si se pa sa l renmen pou l fè a, li p ap fè l. M sonje Bon Gou menn. Bon Gou menn te rele nou menn, n al nan biwo, lè sa e te Dimòne te direktè Bon Gou, m sonje non misye Brice kounye a, Dimòne, e misye te direktè Bon Gou epòk. Wisky Blackson t ap parèt e ke yo te di, lè Wendyy te di yon kote ban m pran ti gwòg, yo di Wendyy ap ba l tan kòb pou l di ban m pran ti Blackstone. Wendyy te estime kòb la twò piti, li pa pran l. Èske w pa ka ba nou yon ide de pri an? Paske gen de bagay lè nèg yo ap bay, ap pale de Wendyy kòmkwa, kòmsi pou moun yo konnen, kòmsi gen de bagay Wendyy te jwenn yo, se paske yo, misye te wè tèt li pi gran ke. Non men, yo t ap bay Wendyy 1500 dola ameriken chak mwa nan yon peryòd de 1 an. La nou nan ki ane? La nou an 2013, li pa t pran l. Sa vle di ke guys, e sa map di nou an gon pakèt gon atis, nou pa bezwen site non, gon pakèt atis ki jwenn kòb sa yo jodi a, e fèt wi yo fè menn. Sa vle di ke ou di m an 2013. Yo bay Wendyy 1500 dola ameriken pou l di sa, l di non sa pa kòb, li pa bezwen l, li pa pran l. Li pa siyen kontra a. Se la misye, se la misye ap di nou Direktè a mete m, direktè a tèlman bezwen se konsa l di nou gen yon ekip moun la wè ki sponsor avè nou, se pa kòb yo fè avè nou vre men imedyatman a bon gou ap jwenn lòt. Wendy di sa pa sa pa enterese l, se ba l kòb li bezwen an pou l fè sa l ap fè a. Chinwa yo gen bagay pou yo fè djòlè. Eskize, si m fè yon ti kanpe nou obe. Men, èske w pa panse tou Janel, misye te wè bagay yo an gran? Èske misye pa t wè mache a oubyen pa t wè karyè l twò grandyoz pou sa Kisa misye te wè? Pa bliye, Wendy s on nèg ki kòmsi k ap viv an Frans. Se a di, li atis, li atis avèk yon liy entènasyonal, tankou gen de moun Wendy ap swiv, se moun sa yo l ap swiv. Sa lè w ba Wendy 1500 dola ameriken pou yon son, l ap estime l twò piti pa rapò ak moun l ap swiv ki konnen l ap fè kòb. E ki kwè nan tèt li, l konnen kòb sa l ap fè l deja, l pa bezwen l nan men w.